Rete mesye! Se pa Bovil sa? Se pa w tonbe nan bloke lari konnya. Ou wè sa se grav. Ah Tiko, se sa k fè w konn ap ranse avè m nan. Azo w te panse nenpòt moun te ye. Enben mwen s on ansyen atachimye. Si jounen jodi a m ap mache a pye, se nèg yo k lakòz. Si se mwen menm ou menm, te fèt atansyon. Bon Bovi, kòman w fè di se nèg yo ki lakoz sa? Yo k te voye w foure men nan manje a moun pou w te mete machin w nan plat. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Ou li Tiko, ou pap janm konprann sa m ap fè a paske ou pa posede machin. Nan ki bagay konsa w vin antre? Yon galon gaz te konn ap vann 1000 goud, kounye a l ap vann 50 dola. Men koripsyon an tande, wè kote koripsyon soti? Mesye, gade kòman yon peyi ap mache wi mesye. Nèg yo pran demokrasi peyi a, yo pase anba pye. Lè papa Desalin te la, demokrasi papa Desalin nan te pi bon wi, paske li te pi byen mache. E demokrasi papa Desalin nan te gen respè. Bon deklarasyon w fè la wi. Nan moman sa la, demokrasi sa pa gen kenn respè menm non mesye. Poukisa? Demokrasi sa vin fè w pa ka konpwann ni granmoun ni timoun non. Nan ki bagay konsa w vin antre? Rete granmoun, yon ti demokrasi ki tèlman swa, w ap vin pale mal konsa. M pran ti plezi chawazan m lè m vle. Lontan, nou gen lè pou n soti, lè pou n antre. Konnya m pa nan sa. Nou rantre lè nou vle, nou soti lè nou vle. Diferans nou ka fè, nou ka konpare granmoun ak timoun. Tout granmoun baba yo blan. Ye Dorimen, kòman sa ye? Sa w jere, epa m pa janm tande w bro. Di m non, sa k pase w fre konsa menn? Lekòl la k voye w fre konsa bro? M di eh! Misye pral kraze peyi a. Nou la n poze wi zokizo. Kòman nèg ye menm? Lekòl fè moun fre. Si e pou lekòl m pa tap fre konsa. Sa w di m la a? Se nan akademi wi m ye. Lekòl pap vann anyen. Bon deklarasyon w fè la wi. Oh, sa wap di konsa Dori? Apa w di lekòl pa vo anyen. Bon mwen se pase m te pase Tcheko la pou m wè kòman w te ka ede m. Kòm ou di se nan yon akademi w ye, e kòman wap ka ede m antre nan akademi sa freo? Bon Zokizo, m te ka byen fè w antre nan akademi an. Men, gon ti pwoblèm nan moman an, nou p ap fè rekritman. Mezanmi! Men non gad on sezisman! Se vre Dori, ki pwoblèm ki gen nan akademi an freo? Esplike m non, paske nan moman an la se sèl espwa yo m genyen wi. Sa w di m la a? M wè akademi an fò bèl ti gason wi. Bon deklarasyon w fè la wi. Bon Zokizo, sa y ap bay pou frèch ak lajan an, depi w nan akademi an ou pa manke sa menm. Apre sa yon ti pwoblèm ki gen, lè w nan akademi an, ou pa ka soti alèz. Pi gwo pwoblèm ki gen nan moman an, se yon cha ki deyò a y ap bay pou Ti Magali. Sa w di m la a? Ki koz pa gen rekritman nan moman an. Ou wè menm mwen ki mwen, se lakay an m vin mawon. Si se mwen menm ou menm, te fèt atansyon. Bonswa ton Jako. Se lakay ou m ta prale la wi silvouplè Dori pa la. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Men rete non Kikou. Mwen menm se timoun parèy ou m ye, kisa w bezwen lakay mwen, ou ta prale lakay mwen, sa w bezwen? Mwen menm yon granmoun a di la prale lakay mwen ma tande l. Eh, gade yon pawòl mesye. Non ton Jako, ou pa bezwen fache non. Se Dori m tande ki vini m ta pral wè l lakay ou wi. Paske w konnen Dori se zanmi nou ye. Men rete non. Depi kilè Dori te zanmi w konsa, jis ou ta pral lakay mwen w tay wè Dori. Yon ti moman tan m voye Djori nan akademik la la. Epi tout moun gentan zanman Djori la yon ti moman tan an la. Lè ke m pa te voye Djori sou akademik la, m pa te wè yon moun ki te konn parèt lakay la vin mande pou Djori non. Epi m ap di w yon bagay depi jodi a. Chache ran w tande, Djori pa ran w. Chache ran w. Djori a w te konnen an se pa li menm sa ki la tande. Djori s on lòt moun li ye kounya. M p ap kite nou vin gate l ban mwen. Men koripsyon tande, wè kote koripsyon soti. Jodi a w ap minimize m ton Jako. Sa k pou di w Jory se nan akademik li ye, se pa nan kidnaping l ale. Men sa m t ap pale a. Raza sa k pase nèg ki fè m pa gen kontwòl ou nan lekòl la nèg. Yo Dezo nèg, ki bagay lekòl w ap vin pale m la menn? M trap on konpayi m ap travay ladan di ki rele Kimawashi. Konpayi sa, pa semèn, se blòk lajan k ap rantre nan biwo a wi di. Sòti m la! Rete! Peyi sa s on peyi tèt chaje li ye vre wi mesye. Jan w te sòt Braza. Bon gen moun ki fè inivèsèl yo pa ka jwenn djòb. Men ou menm, ou pa menm rive nan twazyèm ane menm, ou gentan jwenn kalite gwo djòb sa nèg. Rete Dezo nèg. Kilè w ap kite frekan? Mwen menm ou wè la k ap travay sou biwo di. Se gras a moun anndan wi frè. Si w pa gen moun anndan sa se nan bounda w. Paske la frè, Bondye ban m chans m trap on konpayi ki rele Kimawashi e kòb sa yo m ap rantre ladan y lan, yo byen fè m byen bòs. Sa se yon bagay pou w fè tande. Lavi ti nèg an Ayiti se chen vre wi mesye. Poukisa? Bon Braza, a me w ap travay nan biwo a w pa kite kreten. Kot li rè banm pran. Imajine w la, me koulè yon abiman w pran, tankou se 200 granna. Jesus! Jesus! Ey! Pran kò, pran kò, pran kò. Epa w ap prale zanmi m, ou poko fini. Gen yon bagay ou bliye fè. Ou poko abòne, kòmante, like, epi pataje. Fò w aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan epizòd nou yo. Si n ap travay pou nou fò wi, fò w ankouraje nou plis nan.